Bonjou, bonswa, byenveni nan chanèl mwen an ankò. Welcome. Si w yon nouvo abone, welcome, byenveni nan chanèl mwen an. Kòman nou ye? Kòman tout moun ye? M salye nou tout nan tout kote, tout kote w ye nan peyi a. M salye nou tout. E mèsi anpil anpil avèk tout moun ki gentan abone a chanèl mwen, ki gentan like chanèl mwen an, epi ki gentan ap gade videyo m yo, ki gentan pataje l. M pa konn konbyen mèsi m ta di nou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Yes, maten an lè m leve, m wè m gen tout abone sa yo, m te sezi paske m pa t espere sa. So, m pa konn kòman m ta di nou mèsi. M di nou mèsi anpil, anpil. E si w poko abone a chanèl mwen an, tanpri, abone avè l, pataje l pou mwen. Pa bliye, menm si w te gen yon zanmi, yon tonton, yon matant, nenpòt moun nan, pataje chanèl la pou mwen. Jodi a, m te di nou ke m gen frè m, bòfrè mwen avè mwen. M te vle fè videyo avè yo anvan yo ale. Malerèzman, se youn k ap avè mwen paske lòt la pa la. So, m vini yon ti jwèt, yon ti game pou nou. M ta swete nou enjoy game nan. Epi pa bliye si nou ta gen kèk ti videyo nou ta vle m fè pou nou, nou mèt kite li anba nan kòmantè a. Epi mwen va fè videyo a pou nou. E si nou pa ta vle kite li anba nan box la, nan kòmantè a, nou ka text mwen, epi mwen va fè videyo pou nou. Si nou gen kèk keksyon, nou pa bezwen pè. Di m yo epi m va reponn yo pou nou. E tou, kòm nou konnen m fèk kòmanse a chanèl la, si nou wè m fè yon bagay ki pa bon, yon erè nou ta wè nan videyo m yo, fè m konnen. M pa gen pwoblèm, paske sonje m te di nou nan premye videyo m, se yon fanmi nou ye, fò nou grandi ansanm. Si nou wè yon bagay pa bon nan chanèl la, si m ta fè yon bagay ki pa bon, fè m konnen, tanpri silvouplè, e mèsi anpil avèk nou tout ki abone a chanèl la. So, jodi a m ap jwe yon ti game pou nou. Mwen menm avèk frè m nan k ap fè li. Li rele Wendy. Nou wè m gen tabasko a, bon jan tabasko Ayiti a m gen la wi. Lè fini m gen 2 grenn ze. Sa vle di jwèt sa m pral jwe a, m pral wè si frè m nan konnen m vre. Si l konnen madanm frè l la vre. Paske m konnen yo dèzane m konnen timoun sa yo. So kounye a yo gentan granmoun sou mwen la. Gad jan yon lavi kouri seyè. So, m pral poze l 5 keksyon epi l ap poze m 5 keksyon. Moun ki genyen yo, moun ki reponn keksyon yo vrè, moun ki genyen an, I mean, moun ki pèdi a, eskize m, moun ki pèdi a, li gen pou l bwè yon grenn ze avèk yon tabasko. So, priye pou mwen paske m pa ta renmen pèdi. So, m ap rele frè m nan, m pa ta renmen fè videyo a long. So, tanpri silvouplè pa bliye pataje, abone. E m renmen nou anpil e mèsi bokou anpil anpil. Thank you very much. I'm so grateful. Mèsi anpil. E kontinye share videyo mwen. Kontinye, kontinye, kontinye pou fanmi an ka grandi. E mèsi anpil. M ap rele frè m nan kounye a ki Wendy. M renmen kanpe, so petèt nan tout videyo m nan n ap wè m kanpe. Paske m deja kout, fò nou wè, fò nou wè fanm nan. So, m ap rele frè m nan Wendy. Vin non Wendy. Sa se frè m Wendy. Say hi! Hi, guys! Sonje li, l ap viv Curaçao. So, li pale papiamento, li pale espanyòl, li pale kreyòl. Pale Dutch. Li pale Dutch, nenpòt lang la. Nenpòt lang nou vle a, nou mèt kòmante sou li, li te mèt Chinese, nenpòt Japanese, nenpòt lang nou vle a, nou mèt kòmante, m ap ba nou repons. So, èske ou prepare pou jwèt la? Bon Santa Cla? Bon Santa Cla? Men l ap ba nou. Listo? Estamos listo para el juego. Nou prè pou jwèt la. We are ready for the game. Ok. So, don't forget to hit the like button. Don't forget to subscribe. Pa bliye abòne. No lubida de abonar. No olvides de abonarte porque este juego va a ser muy bien. Ba yo Dutch la, mwen pa konnen, petèt gen moun k ap gade la ki I don't think so we have Dutch people. Ou pa konnen, Ayisyen nou ye tout kote, wi. Ou konn sa. Goedemorgen mensen, goedenavond. Ben, pran malakay pou mwen, silvouplè. Timoun yo la, ou konnen m te sot deyò lekòl la, so yo la. So, nou pral kòmanse avèk jwèt lan. Menm jan Didi te di nou deja, non mwen se Wendy. M se twazyèm frè mari m. Mari l. So, nou konn jwèt la. So, ou prè, ou gen 5 kesyon pou mwen? Wi, m gen 5 kesyon pa mwen. Ou mèt kòmanse avan, ou mèt kòmanse. Oh, mwen pou kòmanse avan? Ou mèt kòmanse. Ladies first, las damas primero. M te di nou sa deja, tout lang m ka pale. Meisjes, meisjes eerst, sa se Dutch li ye, Dutch li ye, meisjes eerst. Ok. So, si w vle ou ka chita, mwen m vle kanpe. Ya, m ap chita paske ou konnen depi maten m travay epi on ti jan fatige. Ki travay li te fè? Li nan vakans wi epi li t ap travay. Manti wi. Timoun sa yo fè tout la m fè m mal tèlman yo fè m ri. Ban m retire, ban m avanse, ban m avanse sa. So, nou gentan wè tabasco ze a. M ap avanse bòl la. Li chita, mwen m ap kanpe. Sa se kesyon pa m yo. Li pa konnen yo. So, m pral poze l paske, yeah. Nou pral wè ki moun k ap genyen. Li konnen m anpil paske depi lè m te renmen avè mari mwen, se te premye frè mari mwen te konnen. So, li te nan tout sa, nan fiyansaj, lè nou te renmen. So, m konnen l, li konnen m tou. So, ban m wè si l konnen m vre. Ok, m pa vle chanèl, m pa vle videyo a long, bon m kòmanse. Premye kesyon se kilè mwen te fiyanse avèk frè ou ki se Francky? Kilè, ki dat, ki mwa? M sonje se nan mwa septanm. Konbyen septanm? E m pa sonje konbyen septanm. Non! M kwè se te. Pa ba l poul! M kwè pa 20 septanm mwen te kwè. Mari m ap try ba l poul, men pa ba l poul. Men pa poul y ap ban mwen, kòk y ap ban mwen. E, li pèdi. Paske m pa t fiyanse a mari m nan le 20. Mwa, li gen mwa vrè wi, men li pa konnen egzakteman dat la. So, m te fiyanse avè mari mwen septanm 20, 25 septanm. Wi, 25 septanm. Ki ane? 2011. Ou pèdi, l pa bon. Ok, kòm m pa vle videyo a long, so ann fè dezyèm kesyon an. Sonje li gen youn wrong. Dezyèm kesyon an, ki vrèman non de timoun mwen yo? Ki vrèman non de neve w yo? Ki vrèman non? Fò w ban m ni premye non an, ni middle name yo, ni non fanmi an. Premye gason lan se Ishmael Frantz Darius. Li gen sa. E dezyèm nan? Dezyèm nan se Malakai Elia Frantz. M pa tèlman konn, m konnen paske m pa tèlman konn non non nan mitan. Li kòm m bon. Non, li pèdi. Sa nou panse? M sipoze kite l genyen? Wi, wi, kite l genyen paske m genyen sa, m genyen kesyon sa. Ok, m ba li l. Premye pitit gason m nan rele Ishmael Frantz Darius. Dezyèm ti gason m nan rele Malachi Elijah Darius. So li jis pa t ka sonje Elijah. So m ba l pwen sa. M fè l kado l. Twazyèm nan se ki vrèman non pa mwen? Vrè non pa w se Jimana. Non siyati marye w se Darius, men siyati pa w se Sen Jak. Li gen? Wi, m gen. Ok, li gen. Mezanmi, piga m pèdi non, priye pou mwen wi mezanmi, m pa vle pèdi paske m pa renmen ze kri. Katriyèm nan, katriyèm kesyon, konbyen sè mwen genyen? Fè l vit paske nou pa vle videyo a long. Ou gen 3 sè. Li pèdi paske m pa gen 3 sè. 3 sè ou gen. No. 3 sè. Di m non yo. M gen Sofoni. Zaline, Sofoni, Esther. 3 sè m gen. M pa gen yon lòt sè ankò. Eh, li pèdi. M gen 4 sè. M gen Sofoni, Esther, Zaline, Fabienne. Ha! Non, non, non. Wi! E sè m li ye. Fabienne pa sè. Sè, I mean, Fabienne se bèlsè mwen, li marye avè dezyèm frè m nan. So se sè m li ye. So li pèdi 2. Senkyèm kesyon an, ki dènye mo nou te pale jodi a? Sa vle di ki dènye konvèsasyon, nan konvèsasyon nou te gen jodi a, ki dènye mo ou te di m? Ou pa gen, wi, 3 sè ou gen. Li pèdi, li pèdi. Ok, m konn dènye mo a. Lè nou t ap pale, ou di konsa, Kisa l te di ankò? Si ou mèt mete rad yo nan machin nan pou mwen or something. Jodi a? Yeah, lè nou t ap pale a, Wilmy te bò telefòn nan. So, li pè di. Hey! Priye pou mwen, kounye a l pral poze m kesyon. Ok, m gentan gen tout kesyon yo, li gen 3 ki pa bon. Li gen 2 bon, paske te 5. So, poze m kesyon yo fè vit paske nou gentan nan 10 minit, m pa renmen lè videyo a long pou moun yo ka gade channel la pou mwen. Oh, nou gentan nan 10 minit prale, wi. Wi, mache, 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 mache vit. Ya, premye kesyon m nan se, nan ki ane Francky te vin Kiraso? Mari w. Nan ki ane? Tankou lè l te kite Ayiti, depi lè jèn nan kite. Isit. Oh, ki ane l te vin isit? Nan Etazini. Hey! Li vini desanm 2005. 2008! M pa konn sa. Ou pèdi! Bay li non. Ou pèdi! Ki lè te ye? Ou pèdi! Ou pèdi. Li pa menm konnen non. Ou pèdi, m pap ba ou l. Li pa konnen! M konnen. Ki lè l ye? M konnen. Gentan nan 11 minit. Ok, m pèdi sa, m dakò. Dezyèm. Mache, mache, machin nan. Dezyèm kesyon m nan se, Nan ki ane m te fèt? Ah, li fèt 1980. Tout bagay nèt. Woy! Jou, ane, mwa, everything, everything, everything. M pase! M pase! Li pèdi dezyèm kesyon. Ok, twazyèm nan. Ya, sa m pral fè l trè fasil pou ni. Trè fasil. M gentan nan 12 minit. Konbyen ane manman m avèk papa m gen yo marye ansanm? 35 an. Li pral nan 36 an ane sa. E pa vre? E pa 35, babe, e pa 35 an? Si nou wè m ap voye je m lòtbò a, timoun yo lòtbò avè mari mwen. Non, e pa vre. Epi mari m nan ap ba l poul. E pa vre, poul y ap mande mari l. Li panse mari l t ap ba l poul. Yo gen 36, 30, oh non, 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 38 an. Pase manman m ki gen 35 an. A pa nou met men nan tèt. Manman m gen 34. 34 an. Ou pèdi. Ou pèdi. Ok, 3. 3. Sonje, 3, 3. 3. Ouh, Jezi, fè katriyèm nan. Kijan yo di bonswa nan papiamento? Buenas noches. Non. Non, tann mwen. Poukisa e bonswa mwen, mwen pa banm bonjou? Ya, paske bonjou m konnen w konnen deja. Ah! M pèdi! Ou pèdi! Ou pèdi. Oh, bonè chachi! Ya, ou poko, ou jis kounye a. Kite m pèdi, paske videyo a gen 13 minit. Ya wè, m ba li kesyon ki pi fasil yo, men li pa reponn youn ladan yo non. Anben ale non, m pèdi. Bon, senkyèm nan, make sure m konn senkyèm nan. Bon, senkyèm nan twò fasil. Kijan yo di bonswa? Non, e pa bonswa non, tankou aprè midi yo. Kijan yo di sa nan espanyòl? Sa trè trè fasil an espanyòl. Kòman yo di? Bon aprè midi nan espanyòl. Bon aprè midi an espanyòl. Jezi! A pa lang yo pa vle vin nan tèt mwen. Yeah. Buenas noches. You say you're smart girl? Yeah, ou di, ou di. Buenas noches. Buenas tardes! Buenas tardes! Lè yo ba l pou l di a, ou pèdi nèt. Ou pa gen yon kesyon. Ou pa gen yon kesyon. Nou gentan nan 14 minit. Pran ti pasyans avè nou paske se yon game n ap jwe. Ya, li pa jwe, m poze tout kesyon, li pa konn youn ladan yo. Se pa vre, nou tou lè de ap brè ze. Nou brè ze. Nou pral brè ze a. Èske nou prepare pou moun k ap brè ze a? Mwen m konn de deja, de kesyon, de m reponn. Ou menm ou pa reponn youn. M pran poul, m ba l poul epi mari mwen ba l poul. Non, m pa t vle poul, e kòk ou te ban mwen. Kòk. M pa p bwè l, m kraze jwèt la, m pa p bwè l, bwè l, ou mèt bwè pa w la. Ou mèt bwè pa m nan. Wap bwè l! Ou konnen, m te cheat li, se e ze. Yo pa wè figi w, bese figi w. Wè, e ze bouyi m te, e ze bouyi m te. Pou si m te pèdi m bouyi ze a. Yo fò la, depi maten lè m t avè l ap di n ap fè yon videyo, wè sa Paske si m konnen m pèdi, m pa renmen ze, m pa renmen ze, ba, ze. A ben, sa bouyi tou? Se tou de bouyi. Eskize m wi, mezanmi, yo bouyi ze yo, pran. Epi m chita nan frijidè a m pran ze yo. Gade jan ti mesye sa yo. Yo twòp pou mwen. Wè, ze yo, ze yo bouyi. Ze yo bouyi. Wè sa yo fè. Ze, ze bouyi nou pral manje. M pa manje ze bouyi, m fèk sot manje. M pa manje ze bouyi. Kite ze a la. Wè. Ze bouyi. So, mèsi, mèsi anpil dèske nou pral gade videyo sa. Tanpri, m konnen li fon ti long, please pran pasyans avèk mwen. M p ap fè lòt la long ankò, m pwomèt. M swete nou enjoy jan m te fè l la, paske m te fè li vit ke posib, paske m pa t tèlman vle l long, m pa vle l rive nan 20 minit. Paske m vle lè n ap gade chanèl la, nou gade videyo, m ta swete nou gen, e se dènye jou li avè mwen, li gen pou retounen back, li pral Aruba, lè fini l ap tounen back Curaçao. So se premye, se dènye jou frè m nan pase avè m jodi a, li prale demen si Dye vle. Avèk anpil egrè, yo fè m ri, depi m bò kote yo m toujou ap ri. Epi nou pa nan dòmi tou, nou toujou, paske nou tèlman alèz avèk fanmi an. M te di nou sa, nou alèz anpil, anpil. So, m ap sonje l anpil. Ou gen yon dènye mo pou di? Ya, se sa sèlman m ka di nou. Di yo pa bliye pataje. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye like li, pa bliye kòmante. No lubida di comment bo dje, no lubida di share, no lubida di komenta, no lubida di. Si bo tin algu ku bo no ta haña bon, laga nos sa bou e komentario. Da fidi pou nou ka chanje yo. So, asina nos por kambia. Ok, mèsi avèk nou tout. Tanpri pran ti pasyans pou nou gade videyo a. Pa bliye pataje, pa bliye share, like. Si nou bezwen m fè lòt videyo, nou gon ide, lage li anba pou mwen. Lè fini, m ap fè li. E mèsi anpil. Gen lòt videyo m ap travay pou m vini avè yo, gen vlog m ap fè pou nou. Lòt jou n ap wè fanmi an, sè mwen yo, m gen anpil plan pou fanmi an, pou chanèl sa. So, ede m grandi chanèl la, pataje l pou mwen, tanpri silvouplè, e pran pasyans avèk mwen. E, nou wè poul mari l t ap ba li? Nou wè papye poul lan? W ap fè moun yo rele m vòlè wi. Ya, mari m nan t ap ban m poul lòt bò a. Hey! Fò l ban m ti poul. Pa bliye, pataje, abone, share li, di tout moun. Ou konnen, Team Gigi, an nou travay ansanm. Pataje chanèl la pou mwen. Voye l nenpòt kote, pran ti pasyans gade videyo a. Si gen lòt ti videyo ankò nou vle m fè, menm jan m te di, voye l pou mwen, text mwen nan Facebook, tout kote, and then nan Snapchat, Facebook, Instagram, and then mwen va fè videyo a. Menm jan si nou ta wè m fè yon bagay ki pa bon nan videyo a, ke nou kritike m, nou lage l anba pou mwen, fè m konnen, epi m aranje l, paske se yon fanmi n ap vin, yon fanmi nou ye. Tanpri, e mèsi anpil, ke Bondye beni nou tout kote nou ye a. Have fun, enjoy jounen an, paske jodi a se jedi m gen sèvis, m al nan sèvis la. So, m swete nou pase yon bòn sware, yon bòn jounen. Bye! Pa bliye abone, pa bliye pataje. Bye bye!